pafè bonè. Quel bonheur, quel bonheur, oh, quel parfait bonheur, aprè tan delivrans. Pou toujou reyini, legliz an sa patri, antrone la, alelouya. Oh, quel parfait bonheur, quel bonheur, quel bonheur. Oh, pas, Bondye beni w. Bondye beni w, mon frè. Kòman jounen an pase pou ou? Anfòm. Monchè, m kontan. M kontan anpil. Men poukisa, pas? Oh! Pou m vini m jwenn ou ap chante. Oh, felisitasyon, mon frè. Fò n loure Bondye. Alèz, alèz, alèz. Men an pasan, m te vle mande w yon bagay. Sa k pase? Pandan ke m ap vini la, m tande yon mizik anndan. M mande madanm mwen, li di pa li. Men petèt m konnen ke ou, se ou k ap pase mizik la la. Men m vini, se nan chante m wè w ap chante. Mizik? Ki jan de mizik, pas? Rele Kelekou, rele Kelekou. Men, m panse ke se ou ki t ap pase mizik sa la. Men mizik bagay sa yo, se bagay payen wi. M te gen yo sou telefòn mwen vrèman, depi lè m fin konvèti a. M efase tout mizik payen sou telefòn mwen. Kounya se God la m ap loure wi. Mèsi wi Jezi pou sa w fè. Ok mon frè, m kontan sa, m kontan sa. M kontan sa, bon m panse se ou ki t ap pase mizik lan la, men m vini se chante m wè w ap chante. Ok, kontinye loure mon frè. Petèt ou ka, li ka nan antouraj ou, bò vwazinaj ou, konn kay yo kole. Ah ok, li ka petèt vwazinaj la k rete la, ok. Ou konnen pa sèl ou k rete la. Epi nou gen pou n ale legliz wi. E m kwè demen si Dye vle. Nou gen pou n ale legliz. Ebyen pa gen pwoblèm non. Apre sa, kòman jounen legliz la pase pou ou, adorasyon, louwanj yo? Anfòm, anfòm. Men m santi pandan m chita lakay la m ap priye, m tande, e fò ta di se espri m konekte nan legliz la, m tande adorasyon m yo pa pi efikas, m a tounen nèt fotokopi ou. Wi, wi, vrèman, vrèman. Ak kantik sa m t adore. Kantik sa. Oh, m sèvi Bondye ak tout kè m vre. Mèsi wi papa God. Mèsi Jezi pou sa w ye nan lavi m. Oh, se tout bagay sa. Levanjil bèl wi frè m. Bèl, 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 bèl. Gade eta w, gade, wè, wè, wè la, ou gentan chanje. Wi men, si Bondye pa gen konpasyon pou nou, jan m wè moun yo ap peche, tout moun. Wi, ou konnen peche a, nou fèt ak peche. Nou fèt ak peche a. Wi men, jan m wè mond lan pyeje la, e pas, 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 gen moun k ap pran kou Mon frè, mon frè, mon frè, m konnen. M konnen vi a pyeje vrèman. Gen moun k ap pran kou. Men nou tout gon vi pèsonèl. Antouka, se priye epi pou sèvi Bondye. Epi tou, lè w ap priye konsa, petèt moun k ap pran kou yo, y a eseye chanje kanmenm. Wi, Bondye ka fè tout bagay pas. Vrèman. Depi m wè lavi m chanje, m ap eseye priye pou moun k ap pran kou yo. E m ap priye pou vi m tou, pou Bondye ka beni m, pou m rete nan yon bèl kay konsa tou yon jou. Ok, mon frè, ok. Mon frè, m p ap rete non. E m pral fè yon ti benyen epi n ap pale. Men Bondye beni w mon frè. Kontinye louwe wi. Pa gen pwoblèm pas, m ap kontinye kantik la. Ok, ok. Ok. Ok mon frè, n ap pale. Dakò frè. Pou toujou reyini, ye legliz an sa patri. Sa pastè panse la? Antouka, ann kite cha mache. Rachou, m tèlman kontan. M rive dèyè a, m jwenn sèvitè a. E louwe l ap louwe. Oh, m di Bondye mèsi, Rachou, m di Bondye mèsi, m kontan, m kontan. Paske, jwenn yon jenn gason deyò konsa. Li pa fasil. Li pa, pou ap fè levanjil, li pa fasil non. Oh, alelouya, alelouya, m kontan sa, Rachou. Ah, sa w di a se pa manti non. M jwenn yon jèn gason konsa pa nan lari a ap fè vye zak. Se pa yon bagay ki fasil. Detanzantan m leve, m ale lòt bò a, nan chanm li a. M wè l kouche, bib nan men l. Dèfwa l ap chante, li pa soti. Lè tou, li pa lèd ti gason. Wi, ou konnen. Mwen menm tou m kontan. M kontan anpil. Paske nan eta m te wè l la, m kontan. Ok Rachou, e gon sèvitè ki malad anpil, m kwè ke m pral priye pou li wi. E m pap rete. Bon paske kounye w vini, prefere w al chita epi m al chèche yon bagay ba ou pou manje, aprè sa pou benyen pou repoze. Bon kounye w vini mezanmi. M konnen sa, men ou konnen se travay Bondye n ap fè, si sèvitè a malad, fò m al priye pou li. Travay Bondye a pa di pou pa manje tou non. Wi m konnen sa cheri, ok m ap vini, repoze w cheri, m ap vini. Antouka. Bon al kote Zazo lòt bò a. Gad yon bwat tchak manzè ban mwen. Se vre bro, manzè renmen pwomès, men m pa ta vle w frekante w nenpòt kote non papa, paske se manzè maye wi. Ouff! De ki maryaj wap pale m la menm? Menm mwen bro, m gen pou m konvèti si se pou li menm. Map marye avèl tou li pa yon pwoblèm. Madan pastè papa, fò respekte sa osi. Madanm pastè? Wi. Ah. Kounya pandan madanm pastè a la, m pral, pastè pral di anpil, bagay la rèd. Ah, map jere sa men. Anyen pa difisil non bro. M pral baw. Mi sa m pral fè. M pral pran pòz m konvèti. Dayè se madanm pastè li ye, donk ka refize m. Se pou Bondye tout moun ap travay. Di mwen m pran pòz konvèti, epi mari l la si se pastè li ye, yon pastè pa dwe sipoze gen kè di. M panse ke se yon bon bèje li ye. M ap tou chwazi mouton an menm. M ap obeyi, sa vle di m ap kwè pou m konvèti, pou m chache yon fason m alèz, pou m jis rantre nan zanmitay avè yo an tèm de levanjil. Ou konn se menm levanjil y ap prezante m, ou p ap janm asèpte refize m. Estrateji sa m pral itilize menm. Bon, ou wè sa w di a vre, se yon verite wi papa. Misye tèlman gen kè sansib papa. Misye gon wout li toujou pase papa, nan anba. Ou wè si tout fwa papa ou ta va konnen ou nan wout sa ou ta va mete ou nan yon sitiyasyon ki trè kritik pa egzanp. Misye gen sansib li kapab mennen w lakay li papa. Trè sansib, sa vle di li mete m baba. Klè, misye sansib pou moun anpil. Misyon deja akonpli, n ap jere sa. Bro. Ah monchè, ou konn depi m rele w, gen bagay menn, pou diskite menn. Sa k pase menn, nou p ap pale anpil non menn. E gon pwogram k ap fèt pi ba, nan menm kwen kote w rete a. Yeah, nan diskou tou pre w la menn. Se pètinan. M ap gentan pale, m ap gentan eksplike tout sa k gen pou eksplike nan telefòn yo. Sa vle di, gen koze frè m. Alèz monchè, m p ap fè lach monchè. Pa gen chalè frè m. N ap pale bro. Pou m byen di w la, plezi sa la, m manke pran l la. Gon pwogram ki pi ba a ki t ap fèt nan diskou a. Sa vanse menm. Ann al enjoy nou la menm. Demen si Dye vle. Bon, m panse sa wi. E, epi, paske ou konnen, si w di w ap soti, l ap mande kote w prale. Sa w panse? W ap di l konsa, ou pral vizite yon lòt legliz. Men se nan jèn ou prale nan legliz la. Se pa legliz ou prale non, ou prale nan jèn. Sa se ou konnen jèn nan ase 6 pou 6, menm si w fè jounen an deyò, l ap gentan konnen se nan jèn w ap ye. Sa vle di, nou pral nan pwogram nan. Konsa tou n ap byen pran plezi, n ap enjoy, n ap enjoy. Ok, se pa yon move ide non. N ap fè sa? M ap tann li vini, w ap di m sa. M gentan vin bo. M gentan vin manje la. Silvouplè. Ou twò prese monchè. Gen moun, m anvi sa. Oh, sa w prese konsa? Bon, poukisa w ap pale fò konsa? E si pastè vini la? Ah bon, li ka vini vre rete malè paske li te di m li pa ta pral lontan. Bebe. Cheri. Ou fè lekti? Ya, m ap gade kèk ti vèsè la. Malgre. Di m non. Ou te gentan al priye ak moun nan? Ya, m te gentan fè sa cheri. Ok. Sa w te vin di la bebe? E, yo envite m nan yon legliz demen si Dye vle, men se yon jèn li ye, 6 pou 6. M te vin di w tou. M t ap di w ann ale ansanm, byen ke m konnen gen lòt bagay legliz la pou jere. Yon jèn 6 pou 6? Ok. Men, èske non cheri, w ap prale pou kò w? Non bebe, m pa prale pou kò m non, paske ti Elena te di m li prale tou, m te pale avè l sou sa. Li di m li prale, m ta pral avè l. Oh cheri, ou fè m kontan, ou fè m kontan. Ou konn poukisa m kontan? Poukisa? Depi avanyè, m santi w chanje, ou pa vle al legliz. M panse ke si se yon nan jèn ke ou prale demen si Dye vle, l ap bon cheri. M kontan anpil mi amor. Ok, ok, ok. E m ap, ou mèt kite m la wi, m ap gade kèk ti bagay la cheri. M panse ke n ap pale. Ok bebe. M nan chanm nan. Ok, m ap vini cheri. Dakò. Alelouya. M kontan sa. M kontan sa anpil. Oh! Madanm mwen ki di wè nan jèn 6 pou 6 wi. Jezi w ap fè yon mirak. Priyè m yo, priyè m yo pa an ven. Ya, zanmi m, sa k ap fèt menm? Kòman sa ye brother? Nèg la ye, nèg la, mwen nèg pa nèg menm, non frè m. Monchè, ou konnen m te dèyè a menm. Ou konnen m te di w m pa t ap rete. Mwen apèn gen 2 semèn depi m vini la. Ah, e vre menm? Ya. Apre sa, sa te vle pou ou menm. Ah, ou konnen papa, nèg poze, nèg ap frape moun. Non, men se sa papa, se sa. M panse ke kanmenm m fin lekòl, pa vre? Alèz. Ok, ok. Mwen menm, malgre lavi a pa bon vrèman, men m goumen, m goumen kanmenm jiskaske m tèmine. Men ou konnen, Ayiti bagay la pa twò nòmal. Epi, m vin isi a menm. An pasan menm, kisa, kisa ou vle aprann menm pandan ke ou tèmine a menm? Bon, m pap ba w manti bro, daprè lojik pa m, bon, mwen menm m ap lage m nan enjenyè a la frè m. Gwo bagay, gwo bagay. Ya. Monchè mwen menm, monchè m gen plan pou m konvèti menm. M panse ke depi m gen plan m konvèti. M pa bezwen di w kisa m vle aprann mwen menm. Se vale pou pastè. Konprann sa. Ya menn, monchè se pastè m ye. Hen, oh, pastè men yon ti jèn tankou w la, w la pran nan pastè. Lè m t ap lekòl m t ap kraze moun toujou frè. Monchè fò w konnen menn, m byen swiv menn, pa gen anyen bòd, pa gen anyen ki serye. Dakò, bon papa. E konsa l toujou ye depi lontan. Ya, se sa ide m ye, se sa m vle pou m aprann bòdè. M pa konn deja di se enjenyè w bezwen men se sa m chwazi. An nou pa gen cho non papa, paske se pou n e zanmi nou ye depi lontan nou konn sa deja nou grandi. Bon, nou pa kont chwa lòt paske nou tout n ap toujou fè yon wout. Ou wè sa m di w la? Vrèman. Mwen, mwen enjenyè a, ou konnen, depi lontan, nèg fò chache bagay k ap trase, ou konn trase medam yo tou. Gad jan m bliye zanmi m lan non. Non, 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 non. Fè m. Kot telefòn mwen? Non. M t ap rele l. Demen si Dye vle fè m chache wè misye wi. Oh, sa fè 3 zan. Premye fwa m marye. M vin nan zòn nan m marye. Misye pa konnen non. Demen si Dye vle, fè m chache wè misye. Oh, bon patnè m wi. Kama woy. Sa gen menm, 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 menm. Oh. Bondye beni w mon frè. Oh. Gentan lage w genlè sa, sa m panse a e sa mesye. Monchè, pandan m chita lakay la la, m panse avè w. Monchè ou konnen se bon zanmi mwen te ye malgre m pa menm wout avè w, men m te chèche wè w kanmenm. Sonje ke kisa m te di m te anvi ye. Ebyen kanmenm, rèv la reyalize brother. Oh, m kontan wi man, felisitasyon brother. Ya, ou konnen m di m pa wè w lontan, ban m chèche w. Sa k regle menm papa? Bon, nèg la ou konnen. Nou poze poze nou, nèg trankil. Ok, ok. Di m, m sonje ke ou te di, se enjenyè w ap di m, kouman y ap ye? Bon, m ap frape trè di la menm, konnen m pa nan bon. Ah ok kanmenm. W ap frape? Ya. Ok, ok, ok. Monchè, e sa m te di m te renmen, bon, jiskaske wè la, m gentan marye. Oh! Ya, avèk yon ti dam ki rete anba la. M gentan marye. E vre? M kwè ou nan zòn nan la, ou ka renmen sa. Ah ya. Mwen kilè m ap marye? Yon ti dam ki rele Rachel. Oh! Ok. Achou, achou. Ya. E vre. Felisitasyon. Men mon frè, m wè w sezi. Pa egzanp, esplike m. Non. Ou di Rachou. Non. Pa pou mwen, monchè. Ou konnen. Ah, ok. Bon, m wè w sezi lè m di, ou di. Lè m di Rachou a, m pa konprann. Non, pa bay twòp pwoblèm, monchè. Pa pou mwen, ou konnen. Bagay ki pase nan tèt mwen, m te konsa. M konprann, m konprann. Apre sa, kòman nèg ap bouje menm, brother? N ap frape, n ap frape, ou konnen. Ok, monchè, m te konnen m gen lontan m pa wè w, but m di, ban m pase wè w la. Ya, m kontan wi, man. M renmen sa, m renmen vizit la osi. Ok, men, ou konnen, ta renmen ou ta nan menm wout avè m. Sa w di a enpòtan anpil, wi. Bon djaz, bèl enpòtan ye. Men, fò n reflechi sou sa, ou konnen. N ap reflechi. Dakò frè m, men ou konnen, si w te nan menm wout avè m, m panse ke li t ap pi bon toujou. Pa pran anpil tan sou sa, wè. Paske, ou wè konbyen tan ou pran, men pa konn konbyen k rete. Se vre, m renmen sa w di a, sa bon. Koko sa w di m la. Bon, ou konnen, n ap panse sou bagay la. An pasan mon frè, e m p ap rete non. M panse ke n ap pran. Bon. Nan ki sa ti jèn nan lage tèt li mesye? Se pa pè la mwen Rachou. Ah, se pa pè mesye, se pa yon lòt fil pran, se Rachou. Rachou m konnen, Rachou sirat. Sa ti fi sa pèlen. Pwoblèm wi, al di sa e pap fè w. Sa ki ta nan move wout, se tou si li damou nèt. Antouka, m ap swiv. Ou konnen menn, m te di w m t ap ba w baz men lè. Sa w konn sa k pase poukisa m vin kote w la? Met nan bòl mwen. Ou deja konnen sa k t ap pase menm. Mesye mon frè m. Yo! Jan bagay la mache menn. Men mwen m sezi menn. Ban m di w. Wè sa w te di m fè a menn. Ou fè l egzakteman. Tankou w te konnen. Pastè ofri m chanm pou m rete, l ap ban m manje. Mwen ki son may bagay, m di m pa gen fanmi. Monchè, jan m poste m atè a menn. Tankou m pa gen fanmi vre menn. M rache sou mwen. Ou konn sa, m vòlò, w ap fè l wi. Mwen k vòlò a. W ap fè l konn sa. Mwen k vòlò a. Ou gen ta sa lakay ou monchè. M pa vle di w di plis. Ki, men afè moun pa rete lè m sou ide nou non. Kounya menn. Ou wè la, m te gentan di w gon pwogram pita menn. Mwen vin kote w la bro, si w ap kapab patisipe avèk mwen nan pwogram nan menn. Kèt, pati gwo koze wi frè m, pita gen bagay wi menn. W ap di si gen bagay menn. Kèt, pita la pa gon grenn fanm ki envite m la, ou konnen yo ki envite nou paske nou gen bagay nan men nou. Pou m al frape la papa, m pa ka rate okazyon sa non papa. Sa vle di ou pral frape yon lòt kote, ou pap ka avèm, ou pap ka avèm. M oblije wi, fò nèg met nan bòl a yo, e sa yo bezwen. Yes man. Chapo ka m nan pwogram m gentan di wap la, fò wè aksyon map mennen. Ya, m deja konnen w monchè. Lè m pa la m konnen wap fè koze. Men ti grenn sa fò pa mete de kout grenn nan. Fò n jere. Alèz wi menn, sa konn pase menn. Pandan manzè ap banm plezi anndan frèm. Pastè ke kenbe nou wi menn. Nik nou sot nan chanm lan baz. Nan chanm a pastè a. Epi madanm li gentan dim men feeling ki nan pòtal la. Gade, m fire fouch. Yon ti kadè, m rive anndan nan chanm mwen an, m chita, m rale labib frèm, m kòmanse li. Lè misye vini menn, li wè m ap li labib, m ap chante. Yow! Misye tèlman kontan, li di li pa regrèt dèske li te rankontre m. M ap fè levanjil vre menn. E m konnen ou menm ranpli ou te ka ranpli menm. Alelouya. Ban m di w. Ou. Kounya sak pase la bro? Mwen menm avèk manzè, pastè te vin parèt, nou pat gentan fin pran plezi a. Men, jan di a, manzè pa sanble moun legliz non menn. Pa bon. Plezi manzè ap banm menm. Men gen yon sèl bagay, gen nan mari pastè gen pa yon bann menm. Men manzè ap plen anpil menm. Wap jwenn sa bro. Jwenn sa. Misye m regrèt pou misye menm, li pa gen bann menm. Sa ou tèlman kwè nan priyè baz. Moun la kontan pral. Egzakteman. E m te gentan pale misye papa. Yon jèn gason tankou misye, li pa wè moun, yon moun nan zòn nan m konnen fen e byen, k ap ba moun, ba moun, mwen vle m pa vle, mwen se menm ki fè m pa t gentan kraze. Konnen ou depi w vini m konnen w p ap manke yo. Atansyon monchè, m pa konnen bon se pa li te chwazi l, kounye a m ap kraze anndan relasyon an, gen nèg ay petèt si se nou k t avèk ti manzè li te ka ban m presyon pou m te rete marye avè l, men lòske m nan yon relasyon a 3 avè l, sa klè. Mwen wè sa pita e pete m ap pete jèn mwen. Pwazon m met sou mwen. Monchè, men sa k pase kounya. Kounya la menm, kòm ou gentan di m ou p ap ka nan pwogram nan menm, e manzè, m gentan pwomèt li m ap sot avè l. Ou wè pita la, se konsa m pral fè l. Chik manje moun nan. Pa ka mwen kont pita. Men, m te gentan konnen sa. Si manzè pa t levanjil vre monchè, ou konnen misye yon ti landè li ye. Lè ou pa tande moun yo konsa, site nonm ou papa. Han. Nan pwogram lan. Site nonm, lè w kraze manzè osi, pwogram baton, site nonm. Manzè gon koulè mouda. M pa rete non papa, e baz m te baw papa. A men ou fin pale papa, pa gen cho. Pita pwogram li ye frè m. Sa w pral jere a, jere l byen wi bro. Non, m pa konn pèdi batay. Alèz man. Mete kwa yo. N ap pale menn. Alèz wi. Non ata anfòm anfòm mezanmi oh. Zap zap ann ale zap zap ann ale zap zap ann ale wouch manman enspektè Toussaint sa se papa. Wouyy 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 wayna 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 wayna. Tchaka, gade. Kanpe djaz la. Kanpe djaz la. Kanpe, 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 kanpe.